Ou wè maten an m al live. M al live la, m di si e ou, si e ou, si e ou ki te, ki nan paj ou a, t ap pale tout kaka w ap pale yo, di sa! Di sa, m te respekte w. But si e ou papa, si e ou, si e ou vre, fò w di sa avèk dyòl ou. Paske menm se yon moun, depi yon bagay nan tèt mwen, m vin nan Facebook, m ap di l. Ou konprann? Paske te m di w, te m di w yon bagay papa, gen menm 200 moun ki rele m Ayiti, ki nan ghetto, t ap viv Ayiti. Gade, menm se yon nèg, m gen kòb, m pa pale de kòb non. M pa janm desann yon lòt Ayisyen pou m ka parèt pi gwo ke Ayisyen. E Ayisyen m ye, e pou Ayisyen m ap viv. Ou konprann? So, tout kaka m leve, w ap pale, m wè nan paj ou a. Si e ou menm papa, si e ou menm, m bezwen w pale, al sou live ou al pale a bouch ou. Al di, al di e ou menm. Men sa m di de Haitian Fresh. Si e ou menm, pa gen moun ki pè w tande Fantom. Pa gen moun ki pè w tande papa. Pa gen moun ki pè w tout bagay m pa ka m pa ka fè sesi, m pa ka fè sela. Fantom, te m di w yon pawòl. Depi lontan m konnen w. M ap voye w moute, m ap pale de ou nan Facebook, m ap di jan m renmen w, jan m respekte w. Si e ou menm ki ekri bagay sa papa, si e ou menm ki ekri l, m p ap respekte w ankò. M p ap respekte w, si e gè nou ap fè, ann fè gè. Ann fè gè. Ou konprann? Men m se yon bon moun, m toujou ap pale bagay pozitif, m toujou ap pale, pa pale byen, but m konnen gen yon bann egri ki deyò a poutèt yo wè jan mwen menm avèk Blaze One ye. Yo wè jan m ap viv avèk Blaze One. Gade, m pa bezwen itilize. Te m di w, panse de sa m ap di w la. M te konnen w menm, m te konnen Izolan anvan m te wè Blaze One. M te konnen nou anvan, si m te vle itilize moun, m janm vin sou ou de biznis? M janm vin sou ou de mizik? Èske m te janm vin sou ou avèk Izolan a nenpòt moun mwen konnen? Depi lontan m ap voye nou moute, m ap pale byen de nou. Si m te vle itilize moun, m pa t konn Blaze One. M t ap vin sou nou, m t ap di ann pale biznis, ann fè sesi, sela. Nou fè menm 5 foto ansanm, m ap moutre. Te m di nou, Fantom, gade menn. Te m di w, poutèt, gade moun ap di, poukisa w pa pale jan w te pale a Tony Mix, jan w te pale. Te m di w, Tony Mix, Tony Mix bagay sa e pou griyen dan l te ye, tande menn. Pou griyen dan, nèg sa, nèg la si l renmen m, li pa renmen m, m pa kyè de bagay sa. M te pale kaka avèk Tony Mix, a jwe n ap jwe. Tony Mix ka di nou sa, nou te nan telefòn, menm jou a menm a misye nan telefòn ap griyen dan nou. Ou konprann? But men menm sa misye ap di, m te vin manje poul lakay ou, m ap, hey, Haitian Fresh wi la. Haitian Fresh wi la, nèg. Ou konprann? E pa de kòb, e pa kòb ki ba w respè non menn. Gen yon bann nèg, te m ap pale avèk tout nèg ou yo. Gen yon bann nèg ki renmen w anpil, ki Ayiti, ki nan ghetto, yo ghetto, yon bann nèg, yon bann nèg lari, ou konprann, yon bann nèg gangstè, yo konnen w. Ou konprann? Ou ka ba yo yon ti kòb pou yo al fè sesi, al fè sela, Ayiti, ou konprann? E pa pa rap ou ye, yo respekte w. But men menm sa m ye. Sa m ye. Sa m ye. Ou konnen m se yon nèg ki ou ka di sou, come on dawg. M pa konn si e album ou pral fè, ou pral fè nan mas, ou konprann, ou pral fè nan mas ou album ou pral fè, ou bezwen view. M pa konn sa ou bezwen. But si e ou menm, si e ou menm ki di bagay sa m li maten an papa. Ou konprann? M bezwen w di l avèk bouch ou. M bezwen w di l al sou live, al sou yon kote enpi pale di e menm ki Fantom, e menm ki di e gwo nèg ou ye menn. E sa m respekte, e gangstè nou ye. Ou konn telefòn mwen. Bon, lòtrejou pral gen 2 mwa ou rele Blaze One, ou mande Blaze One pou nimewo m, Blaze One di m si pou l ba ou l, m di yeah, Fantom e frè m li ye. Tande sa m ap di nou an wi. Ou rele Blaze One, ou mande Blaze One pou nimewo m, di Blaze One ba li l e frè m li ye. Zoe, nou pa nan pale moun, nou pa gen pou n pale moun mal, nou pa gen pou n pale kaka nan entènèt. E kòb n ap fè. Ou konprann? An bann dyòl sal ap pede pale, Haitian Fresh,